Plis sou WhatsApp, ok. E lè nou ouvri li, li moute konsa, ok. Epi ou klike sou sa, sou WhatsApp la. Lè ke ou klike sou li, epi l ap ouvri, w ap tann li ouvri. Epi w ap tann WhatsApp la ouvri, li pral ouvri nòmalman pou w kapab fè sa ou vle fè. Ok, apre sa li p ap moute twò gwo. Si ou vle ou ka agrandi panèl la, w ap fè sa, epi li menm l ap agrandi nòmalman. Si ou vle plen ekran, w ap fè l plen ekran. Si ou vle fè l vin pi piti tou, ou kapab fè l vin tou pi piti. Ok, lè ou ouvri WhatsApp la, li moute konsa. Nòmalman, moun k ap itilize l la, nou wè fason l moute la, li poko moute kòmsi yon WhatsApp la, men kòman li moute. Ok, pa egzanp, m pral montre nou, nou pral jis lè l moute konsa, men sa n ap fè, n ap prale sou telefòn nou, telefòn nou gen WhatsApp la, se jis n ap konekte WhatsApp telefòn nou avèk konpitè a. Ou prale sou telefòn nan, epi w ap klike, w ap klike sou konfigirasyon telefòn ou an, epi w ap wè WhatsApp web. Ok, WhatsApp web, w ap klike sou li, apre sa, l ap ba w kòman pou w fè sa. Ok, pou n fè sa, n ap gade videyo sa ansanm avèk mwen, epi pou n ka plis konprann. Ok, nou pral gade videyo sa avè m. Byen pran san nou pou n gade videyo a pou n ka konprann. Ok, n ap gade videyo a la, vini. Ok, pa bliye gade videyo pou n ka konprann kòman nou ka fè sa. Ok, la, m panse ke nou konprann tout bagay. E videyo a li menm li montre nou tout bagay. Ok, la, ou klike sou li, ou li kòd la. Ok, mwen menm m pral eseye fè l sou telefòn mwen, epi n ap wè kòman sa li menm l ap mache. Ou ale nan WhatsApp web, ou klike sou li, epi lè ou klike sou li, epi l ap eskane kòd la nòmalman, epi WhatsApp telefòn ou ap konekte avèk WhatsApp laptop. Depi ou eskane kòd la nòmalman, epi toulede WhatsApp yo ap konekte, w ap ka ekri moun, fè tout seri de bagay sou laptop la, nòmalman, ok. Mwen, m pral eseye fè l sou telefòn mwen an pou n ka wè, e n ap swiv, ok. M ap eseye li kòd la pou m ka fè l, pou m wè kòman sa li menm li fonksyone. Ok. Ok, m ap li kòd la la sou telefòn mwen, l ap pran ti. teknik la, pou l byen li kòd la anvan li scanner l. Ok, kòd la li menm, li fin scanner, n ap wè li, l ap download tout mesaj yo la, tout sa pou nou genyen sou telefòn nan. L ap download yo pou tout al moute sou konpitè a menm jan ke yo ye sou telefòn nan. Ok, l ap pran yon ti tan, jis pran yon ti tan. Byen gade videyo a pou n ka konprann sa k ap fèt la, mezanmi. Ok, la, WhatsApp la li menm, li moute nòmalman. M ap gade WhatsApp mwen la. Sa se WhatsApp mwen ki sou laptop la, la ke m ap gade a, mezanmi. Sa se mesaj moun voye mwen, sa e moun m ekri bay, tout sa ou ta bezwen fè la, pa egzanp, tout sa ou ta bezwen fè la, w ap kapab fè l nòmalman. Nenpòt sa ou ta bezwen fè la, w ap ka fè l nòmalman. Si ou vle voye mesaj pou moun, ou ta vle voye voice, w ap ka fè l nòmalman. Men li, sa se mesaj moun yo voye. Mezanmi, la se yon gwoup moun yo voye mesaj e m ap gade la. So, se jis WhatsApp la konplètman. Se WhatsApp la, se jis ou kapab mete l sou telefòn ou. Si w vle tou gen konpitè, ou kapab mete WhatsApp ou sou konpitè pou fonksyone nòmalman. Ok, so m te vrèman kontan jodi a pou m pataje ti videyo sa avèk nou. So pa bliye gade videyo yo, epi like, kòmante, pataje. Pa bliye ou menm ki poko abòne chèn nan, fè sa, epi pou n ka jwenn plis videyo. Mwen te vrèman kontan pataje ti videyo sa avèk nou, mezanmi. Se te yon reyèl plezi. Epi fò m di nou tou moun yo, konsènan de konpitè, PC, laptop nou, oubyen notebook tou. Nenpòt yon sa ou ta bezwen ou pa klè, ou mèt tcheke mwen. So, m panse ke jodi a, m pral kite nimewo anba videyo a pou moun.